Batay pou tout moun viv an sante, kèlkeswa laj li, jwe yon gwo wòl nan devlopman dirab. Fòk nou konnen, anpil jefò ap fèt pou eseye ogmante dire lavi moun e eseye elimine risk ki ka wete lavi timoun. Anpil pwogrè fèt pou pèmèt plis moun jwenn dlo pwòp ak dlo trete. Anpil pwogrè fèt pou redui risk malarya, tifoyid, tibèkiloz, men malgre sa, nou bezwen fè plis jefò toujou. Plis pase 6 milyon timoun ki pako genyen 5 an mouri nan mond lan chak ane. Sila yo ki fèt nan fanmi ki genyen bon jan ledikasyon genyen plis chans viv pi lontan ke sa yo ki fèt nan fanmi ki pa genyen bon jan edikasyon. Sèlman mwatye nan fanm ki an peyi an devlopman yo rive jwenn bon jan swen medikal apwopriye. An 2013, VIH sida rive atenn 35 milyon moun nan mond lan, tandiske malarya li menm atenn 6,2 milyon soti 2000 pou rive 2015. Nan peyi nou Ayiti, zafè lasante se gwo tèt chaje li ye. Se 72 pousan popilasyon an ki viv nan lapovrete pa jwenn bon jan laswenyay. Leta ayisyen bò kote pa l, pa twò favorize bon jan laswenyay pou sitwayen li yo, paske li pa mete anpil kòb nan bidjè a pou lasante nan peyi a. Jan sa te siyen depi septanm 2015 lan, batay pou tout moun viv byen e an sante, daprè Objektif pou Devlopman Dirab yo, se. Mete bon jan materyèl pou bay bon laswenyay nan lopital yo. Asire bon jan laswenyay nan sa ki gen pou wè ak sante seksyèl epi planin familyal, epi fasilite entegrasyon pwogram edikasyon seksyèl yo nan tout pwogram nasyonal. Ranfòse prevansyon ak danje ki genyen nan itilizasyon dwòg. Mete an plas yon kouvèti asirans pou tout moun ak bon sèvis sante ki pa chè. Ogmante kantite lajan ki disponib nan bidjè a pou zafè sante. Pèmèt medsen yo kapab jwenn pi bon salè, sitou sa yo k ap travay nan sante piblik. E ou menm kòm endividi, kòm sitwayen, kòm enstitisyon, e nou menm sosyete sivil la, kisa nou ka fè pou pèmèt plis moun viv byen e an sante? Nou tout dwe konnen. Nou tout dwe aji. Si se pa nou, se kilès? Si se pa kounye a, se kilè? Si se pa isi, se kibò?